Bonjour, bonjour mes amis, comment allez-vous? J'espère que vous avez la paix aujourd'hui. Bienvenue sur la chaîne Sikovi Nathaniel. C'est avec un grand plaisir que nous rejoignons sur plateforme Programme en bilan. Ben, nou pral ba w bon jan enfòmasyon. Nou pase yon ti tan nan silans. Petèt nou t ap travay pou, paske nou te gen yon ti pwoblèm lojistik. E mentnan nou ap retounen ankò, se la nou pral kontinye ba w bon jan enfòmasyon. Nou vle pran ti tan pou nou remèsye ou menm ki fè pati grann fanmi nan depi kèlke mwa. E mèsi pou apui ou, epi ou menm tou ki la pou la premyè fwa, ou mèt klike sou abòne, aktive ti klòch lan, cela vous permettra d'obtenir les notifications ou des vidéos que j'aurai à vous faire parvenir à la chaîne. Voilà, nou pral pale jodi an de gran desizyon ke Repiblik Dominikèn pran, e desizyon ki nòmalman ki fè Ayiti parèt trè lèd, kote ke yo deside jete, enben, bwason k ap soti an Ayiti pou antre an Repiblik Dominikèn. Epi finalman, nou pral fè yon ti rale sou kesyon rapò oubyen relasyon bikameral ki genyen oubyen bilateral, padon, byen antandi, bilateral antre Sendomeng e Ayiti. Èske vrèman egziste yon mache bilateral, sa vle di acha e vant antre Ayiti e Repiblik Dominikèn? Kòman sa ta dwe ye e se kòman Leta, alò nòmalman, sa ki pase a, se kòman sa revòlte la konsyans ayisyèn, kòman sa kapab antrave tou relasyon bilateral lan, epi finalman nan va montre w dega ke imigrasyon li menm li ap fè, enben, nan peyi Sendomeng, enben yo antre lakay moun, mete moun deyò pou yo kapab voye yo an Ayiti. Bon, san ke nou pa fè plis dilatwa, mes chers amis, nou pral antre dirèkteman nan fè nou pou jodi an. Nou kapab remake ke genyen yon kantite bwason ke Leta dominiken li menm yo jete. E yo fè konnen ke se bwason ke yo jwenn nan yon biznis nan Dajabón, nan fwontyè Dajabón nan, ki jwenn li nan Wanament, ann Ayiti. Epi, yo jete kleren, yo jete towo, yo jete wiski, yo jete babankou, robisto, ragamann, paske nou wè tout bagay sa yo la, e dè milye de boutèy. Yo fè konnen ke yo p ap kite bagay sa yo antre ann Ayiti. Mentnan, jan n ap gade a, nou menm, nou ap reflechi, n ap mande èske vrèman gen yon rapò oubyen relasyon bilateral. Lè nou pale de bilateral, se yon rapò ki genyen antre 2 peyi, chak peyi sa yo ap ekspòte e enpòte. Sa vle di, w ap achte nan men m, m ap achte nan men w. E antre Sendomeng ak Ayiti, kapab gen sa ki rele an diplomasi yon rapò ami e alye. Poukisa? Se paske peyi sa yo pa tèlman gen gran diferans nan kesyon ekipaj. Lè nou pale dekipaj, se moun yo konn di devlope. Men nan 2 peyi sa yo, nou pa ka ankò, nou pa ka pale de devlope. Etazini p ap janm ami e alye Ayiti, paske yo pa nan menm nivo dekipaj. E se, on apprend ça dans la diplomatie. Petèt gen moun k ap di non, ami e alye, blablabla. Men, se dans la forme. Dans le fond, ami e alye, se 2 gwo peyi ki ka ami e alye, epi se 2 ti peyi ki ka ami e alye. Ok? Nèg yo vin avèk tèm nan, gwo peyi pa ami e alye avèk ti peyi. Paske lè las mare 14 jan yo konn di an, ou pral wè ke men gwo peyi an vire do bay ti peyi an, se vè gwo peyi parèy li ke li ap vire fas. Pou ki rezon ke Repiblik Dominikèn jete bwason ki ap soti Ayiti yo? Premye bagay la, se paske nèg yo pa fè anyen ki ap pwodui ann Ayiti konfyans. Nèg yo, padon, nèg yo fè konnen ke tout sa k fèt ann Ayiti, se vye bagay. Tout sa k fèt nan peyi an pa genyen, kòman m ta di, li pa genyen yon garanti o nivo sanitè. Se sa ke yo di. E mwen sonje genyen yon jounalis dominiken. au cours de mwa novanm 2019, byen antandi, enben, lè premye ka kowonaviris te dyagnostike an Chin, epi jounalis sa a te fè yon repòtaj pou di ke Prezidan Danilo Medina fò ke ou fèmen fwontyè a trè vit, paske nou mele avèk Ayiti, si maladi sa yo di an, li egziste vre, si li rive an Ayiti, enben nou foutu, paske Ayiti menm dengue li pa ka trete, tout Ayisyen pral antre la, enben Sendomeng ap tou fini. E lè m te tande dokimantè sa, oubyen lè m te tande li, mwen te gon ti jan fristre, epi m te fè kontak pou mwen te kapab kominike avèk jounalis la pou m te voye misye anlè m pa t atrap li. Men malerezman, m pa te rive abouti ansanm avèk e kominike avèk jounalis lan. E se sa ki pral pèmèt ke nou pral viv, mwen menm an Repiblik Dominikèn, mwen pral viv diran 1 an, pandemi an li sakaje Sendomeng, epi nou, les Haïtiens, nou kontinye viv vi nou nòmal an Ayiti. E m panse ke videyo sa t ap sèvi anpil pou misye wè ke pafwa, sa w panse ke Ayiti pa ka fè an, enben, nou pa yon pitimi sangadò, alò. E mwen pran ti egzanp sa, se jis pou m di ke pandan Sendomeng di tout sa ki fèt an Ayiti, li pa gen asirans ladan, li pa gen garanti sanitè. Nou genyen Prestige ki pran 2 meday dò o nivo mondyal. Voyez-vous bien. Sa vle di se paske les dirigeants haïtiens sont des chiens. Les dirigeants haïtiens, ce sont des hommes de malfoi. Poukisa? Se paske si nou gen yon byè ki pran 2 meday dò nan a lechèl entènasyonal, nou ta dwe pran de byè sa, nou ta dwe fè de byè sa Prestige yon opòtinite pou k Ayiti è nòmalman e yon echanj ki valab, yon echanj ki makab, non sèlman avèk Repiblik Dominikèn, avèk lèzotre peyi di mond. E nou wè ke, poko, m pa kwè gon peyi nan mond lan ki ka fè kleren byen pase nou. Kleren. Kleren sa yo rele kann ki fè l vagabon ki bwè l lan, m pa kwè genyen peyi ki ka fè sa pi byen pase nou. E m panse ke li enpòtan pou ke Leta ayisyen wè videyo sa a, e se yon bagay ki ekstraòdinè, se yon videyo vrèman ki revòlte la konsyans ayisyèn. M konprann ke yo pa vle kite bwason Ayiti antre la, men yo menm y ap vann Ayiti bwason. Men yo gen rezon, d'une part. Poukisa Leta ayisyen pa fè yon jan pou fòse Sendomeng achte nan bwason nou yo? Se sèlman nou menm k ap achte tenten e Repiblik Dominikèn yo, yo menm yo p ap achte pa nou yo. Sendomeng pa ka fè pi bon kleren pase nou. Li klè, li pa ka fè pi bon kleren pase nou. Nou gen Prestige ki ap bat moun. Sendomeng pa kite li antre isit. Poukisa l pa kite li antre isit? Se paske le jou Prestige antre legalman, Presidente oubyen Brahma sa yo rele tout lòt yo, yo p ap vann. Yo p ap vann. Finalman, n ap fè yon ti refleksyon. Ayiti genyen toro, isit la genyen BBC, e nòmalman yo fè 911 oubyen sa n rele 911, 911, epi yo gen yon lòt ankò ki rele Vive Cien. E m panse ke toro a bat tout bwason sa yo. E toro byen si te la avan, toro te la avan, se sèl pou yo pa kite pwodui an antre vin vann an Repiblik Dominikèn, yo fon jan yo kreye youn apeprè. Vous voyez, sa vle di se yo k ap fè peyi, nou menm nou p ap fè peyi. Ok? Piske se yo k ap fè peyi, nou menm nou p ap fè peyi, se sa k pou rive. Mentnan, nou wè yo jete bwason yo atè, yo jete yo, epi yo, se tankou m ta di yo p ap kite yo antre an Repiblik Dominikèn. Kwake yo ilegal, mwen konprann ke yo ilegal paske pa genyen rapò sa ant Ayiti e Sendomeng pou yo fè echanj, pa gen echanj. E sa vle di, se sèlman Ayisyen k ap achte nan men Repiblik Dominikèn, men Repiblik Dominikèn pa achte anyen nan men nou, paske yo konsidere nou kòm peyi ki pi mal dans le monde, sa vle di pa gen anyen ki serye nou ka regle. Mesye, men nan ki eta nou fè ke, enben, Sendomeng ap trete Ayiti. Mentnan, n ap fè yon ti kout pye nan zafè imigrasyon. Nou genyen dwa nou pou ke nou kapab mete lwa pou jere peyi nou, zafè imigrasyon, jan sa dwe ye, paske chak peyi endepandan. Mwen konprann sa, men Sendomeng pa nan nivo pou l ap antre lakay moun. E se sa m bezwen pou nou konprann. Paske si genyen yon bagay konsa k ap fèt, se sou fwontyè lan biznis lan ye. E m te fè demach lan yon lè, pou n pa di egzèsis lan. E si chak Ayisyen bay gad fwontyè a 2000 pèso, 20 Ayisyen vin pase, enben, w ap di 2 fwa 2, 4. Epi finalman, w ap pran 3 zewo yo, plis zewo ki dèyè 20 Ayisyen an fè 4 zewo, enben li fè 40 000 pèso nan yon segonn. E konbyen yo peye gad fwontyè a lan? Zewo, w ap wè nèg yo toujou ap mande 10 pèso, 15 pèso, 20 pèso, 25 pèso, menm pou l pran yon pate, pou l pran yon empanada, yon dyanikeke, jan moun nan zòn Cibao yo konn di, dyanikeke. E fò ke nou konprann bagay yo, mes chers amis. Imigrasyon ap antre ap fè ravaj. Enben lakay moun yo nan Sendomeng. Pandansetan, gouvènman kanpe ting a la ganach, li pa deside renouvle dokiman pour les Haïtiens vivant en République dominicaine. Je vous ai fait part de cette petite vidéo juste pour voir la réalité de la relation bilatérale entre Haïti et Saint-Domingue. Mes chers amis, jusqu'ici nou mete fen nan enfòmasyon nou pou jodi an. Si vous avez aimé, tant mieux. Dans le cas contraire, la vie continue. On se reverra dans la prochaine vidéo pour de nouvelles informations. Gardez-vous le moral. Tant que va le moral, tant va la vie. Bonjour, au revoir.